Onè respè la sosyete e on kokennchenn salitasyon a ou menm ki tonbe sou videyo sa. Jodi a m ap fè ti videyo an. M oblije chita nan machin nan paske avyon yo vrèman aktif, gen anpil bwi. So, m reziye m fè videyo a konsa. Jodi a m ap fè ti videyo an, se paske semèn sa yo la, nou ka wè nan tout medya, nan tout medya tradisyonèl, mainstream media yo, tout gwo chèn televizyon, y ap pale de Ayiti, se yon sèl bagay, se yon sèl aktyalite, Ayiti, Ayiti, gang, gang sesi, gang sela, gang sesi, gang sela. Sa k te yon bagay pou mwen, se paske mwen ale nan lòt platfòm yo, nan lòt moun nan lòt kominote, epi ki ap pale de sitiyasyon sa a, e sa ki enteresan, se ke jan yo prezante sitiyasyon an avèk fè ke yo bay, epi lè w ap gade kòmantè ke moun yo ap fè pa rapò avèk Ayiti, avèk Ayisyen, se yon bagay ki, li dechire kè m. Si se te avan, l t ap afekte m anpil, anpil, anpil. Men kounye a, vi ke mwen konn kòman pou m pwoteje enèji m, e mwen konnen reyalite an. Se sa k pase, wi, lè w konnen avèk lè w kwè, se de bagay diferan. De fèt ke mwen konnen nan ki tan ke nou ye, jis, jan m toujou di a, nou nan tan Aquarius, nou nan tan verite, nou nan tan konesans, nou nan tan kote vwal la ap leve, tout bagay ap ekspoze, tout bagay ap devwale. Sa vle di ke mwen konnen sa k pral pase. Wi, se vre, yo gen dwa gon ajanda pou y ap montre Ayiti, jan y ap montre l la. Mwen menm, jan m te di an, se pa san rezon ki fè ke peyi a jan l ye la nan moman sa. Se yon kesyon de ajanda. Se yon kesyon de plan, de orè yo gen byen planifye. Nan moman la, jan y ap montre Ayiti nan televizyon an, li bon pou yo. Se sa yo vle, se sa yo te vle. Men, sa k bon tou an, se ke nou nan yon lòt tan. Jan m di an, linivè a gon bagay l ap fè. Mwen menm mwen rete kwè, m ap toujou di l, si se te pou nou, si se te pou politik, si se te pou diplomatik, nou pa t ap janm soti nan sa n ye a. Men paske linivè an, linivè a gen men l, linivè a, lanati, zansèt nou yo, tout eleman yo konbine ansanm e yo nan batay sa, akoz de sa. Se poutèt sa n ap soti. Paske nou nan tan, nou nan Aquarius, pa gen anyen. Sistèm Matrix lan, li rive nan tan l pou l ekspire. E menm fason koutim tradisyonèl ke nou gen o pwen de vi politik, bagay k ap pase yo, fen yo rive tou. Alò, nan ka sa, se sa ki ban mwen kouraj, ki fè ke mwen pa pran l kòmsi mwen pa an depresyon, bagay sa, kòmsi sakaje, paske gen anpil moun mwen konnen bagay la sakaje. Men se kòrèk. Jan m di an, se ke yo te fè yon plan, yo te gen yon kou, yo gen anpil kou, yo te gen anpil kou pou Ayiti. Men, yo pral jwenn kou sa yo ap tounen kont yo. Paske tout sa y ap fè pral tounen kont yo. Men sa pou m di nou, se ke jan moun yo gade bagay lan, se paske tout moun ap di konsa, oh wi, kounye a yo gen pwoblèm, yo pral vin chita la, yo pral vin antre nan peyi nou, pou ban nou, pou n ap okipe yo, nou depanse twòp lajan, nou ede moun sa yo ase. Anfen, lè w ap gade kòmantè yo, m te oblije, anpil fwa m pa kòmante, m pa di anyen, men gen de lè tou, lè yo di bagay la twò, m on ti jan kòmsi, ou pa ka pa fè yon kòmantè, m oblije fè yon ti kòmantè pou m di, fè yon ti poze nou, fè yon ti poze nou, epi m di mande tèt nou kesyon, poukisa ke pandan nou se yon peyi ki pòv pòv, peyi nou an gen youn nan pi gwo anbasad nan peyi pa m nan ki pòv lan, mande tèt nou poukisa. Epi m di konsa, poze tèt nou kesyon, èske nou t ap renmen, nou t ap dakò ke Larisi, anbasad Larisi an, se li menm ki ap kontwole yon peyi, ki ap kontwole peyi nou an. Epi m fè yo konnen, ou dèfwa oblije ba yo fè reyalite. M fè yo konprann ke medya la, l ap ban nou istwa, men nou pa vrèman konn sa k ap pase a. So m oblije fè yo konnen ke pandan ke n ap di ke Ayisyen vle vini la, m di konsa, non, Ayisyen pa vle vini la. Ayisyen vle rete lakay yo, yo vle jere lakay yo antanke granmoun. M di, si nou pa vle Ayisyen vini la, sa pou nou fè, se mande gouvènman nou an pou yo demaske yo nan bagay politik Ayiti e kite Ayiti jere peyi yo jan yo vle, paske se paske yo menm, Kanada, Lafrans, Angletè, avèk tout lòt peyi k ap chache enterè, ap souse. ap souse resous natirèl yo ki fè ke yo pa vle ban nou yon chans. M di si nou te konnen konbyen kòb y ap vòlè, jan y ap souse nou, nou pa t ap janm pale konsa. So ou oblije di yo, m oblije fè yo konnen ke ONG yo, lè n ap pede di nou bay èd, se kòmsi nou bay 10 dola, avèk 10 dola nou bay la, nou fè yon plan de travay, men pandan n ale an tou, n al ramase 100 000 dola. Sa vle di ke se souse n ap souse. So, anpil fwa ou oblije pale avè yo, pa kòmsi nan joure, men ou ba yo fè pou yo fè konnen ke sa gouvènman yo ap di yo avèk sa y ap fè a, se de bagay diferan. But n ap kite sa la, e pa sa ki enpòtan, paske yo gentan wè nou yon fason, se nou menm ki pa bon. Sa nou gen pou n konnen se ke, mwen menm jan m di an, tout sa k ap pase la yo, yo ka parèt tèt chaje, men konnen ke linivè an gate bagay lan. Linivè an gate bagay lan. So, se kòmsi yo fè yon plan, bagay la gate nan men yo, paske linivè a mete men l, mete bouch li, lanati, eleman yo, zansèt nou yo, mete bouch yo nan bagay la. Men yon lòt bagay pou nou konprann tou. Men sa m konprann antanke nou menm yon kominote ayisyen an. Li lè pou nou aprann, pou nou aprann. Nan moman sa la, se yon tan ki, se yon tan, se youn nan pi bon tan pou nou an vi. Paske linivè a ap reekri listwa. E pa ap reekri listwa non, linivè a. Paske lontan yo te konn ekri listwa. Men linivè ap demontre nou tout verite kounya. Se yon kesyon de konesans, se pa kwayans ankò. Fòk nou konprann ke nou rive nan yon lè, bagay yo pa menm jan. Gen moun ki te rezève pou tan sa, pou tan sa, pou tan sa, pou yo mete men nan pat la. Mwen wè nou gon pwoblèm pou nou detache. Ke nou vle, ke nou pa vle, anpil nan nou pral detwone. Jan m di nou an, linivè an pral ban nou okipasyon. Kama pral kòmanse jere nou. Paske gen anpil nan nou ki se yon blokaj pou Ayiti e nou pa vle pran konsyans. Paske nou pa vle pran konsyans, paske nou pa vle pran, nou pa vle mete kò nou akote pou nou ba moun ki ka fè travay yo fè travay lan, linivè an pral ba nou, li pral ban nou okipasyon. Li lè tou pou nou kòmanse konprann, pou nou kòmanse admèt, pou nou kòmanse aksepte ke lè nou pa gen yon don, oubyen lè nou pa gen yon kapasite pou nou fè yon bagay, pou n kite sa k ka fè l la fè l. M konnen nou pa vle fè l, men nou pral oblije fè l. Paske nan moman sa la, nou gen yon sosyete an Ayiti, se poutèt sa nou gen tout sousou sa yo. Nou gen tout estavèg, nou gen tout ti visye sa yo, nou gen yon bann fatra. Se de jan ki nan pozisyon, men ki pa ka fè pozisyon, yo pa kalifye vre. Se paske nou leve nan yon sosyete, yo tèlman redui nou, anpil fwa fò nou achte, fò nou achte, achte figi moun pou nou ka jwenn yon pozisyon. E vi ke moun sa yo se yon bon moun k ap defann stati yo, k ap defann klas, k ap defann enterè yo, yo fè nenpòt bagay, yo mete moun ki pi fidèl, esklav ki pi fidèl a yo menm nan, nan nenpòt pozisyon. E se sa k rive la jodi an. Se poutèt sa nou genyen Ayiti ke nou genyen jodi an, e sesi, konpòteman sa vini nan tout domèn paske nou leve avè l. Nou leve, nou wè se konsa moun yo konpòte yo, menm moun swadizan ki nan pozisyon yo gen menm mantalite a. Nou vin avèk menm mantalite a nan tout domèn, nan tout sektè, nan tout kote. M konnen anpil nan nou konfòtab ladann paske anpil nan nou vin okipe yon pozisyon nan sosyete an, nou konfòtab ladann. Men, je m'excuse. M konnen sensèman l ap fè nou mal, se pa sa nou ta vle. Men anpil nan nou pral detwone. M ap di l, m ap redi l ankò, n ap detwone. Paske gen yon netwayaj, gen yon separasyon ki ap fèt, gen yon seleksyon ki ap fèt. La sèl choz ki ka rive nou, se ke nou pran konsyans. Li pa ta sipoze difisil pou nou non, paske nou nan moman la kote nou wè linivè an ap montre nou egzakteman ke nou te nan manti. Nou ka wè tout reyalite, tout bagay yo, nou gen prèv, nou gen evidans. Se pa moun k ap ban nou, lavi an ap mete tout evidans yo devan nou. So sa vle di nou pa ta sipoze kòmsi gen yon tan, kòmsi hard time. Nou pa ta sipoze gen tout difikilte sa yo pou nou aksepte fè an. Se pa kesyon se, se pa kesyon se, kòman m te ka di sa? Se pa yon kesyon se, se pa kòmsi yon bagay ki ou gon chwa, ou gon chwa ou ka deside. Non, non, se pa kòmsi ke ou gon chwa pou de vrè. Se kòmsi, se quelque chose comme, est-ce que je pourrais dire, èske m ka di se obligatwa? Èske m ka, se yon bagay ki otomatikman. Separasyon ap fèt, ke w vle l, ke w pa vle l, ke nou vle aksepte l. E poutèt sa m di, nan pa lontan, anpil nan nou, nou pral bat kò nou. Ou konn wè lè w mete yon televizyon sou mute, ou wè moun nan ap bat kò l, but ou pa ka tande, ou pa ka tande moun nan. Nou pral fè, nou pral fè bri nan vid, ok? So, tout bagay n ap bat kò nou, n ap fè tenten yo, nou pral jis, nou pral gen okipasyon nan men nou. Lavi an, linivè an, lanati, eleman yo, tout zansèt yo ansanm konbine, pral gon jijman, pral gon separasyon k ap fèt. Ok? La se moman pou nou pran konsyans. Nou ka pran konsyans ke asepte ke kèt, m pa t konnen m te nan wout sa epi l te baze sou tout bagay sa yo ki pa t bon, negativite sa yo. Men kounye a gon netwayaj k ap fèt, m ap asepte l. Plis n ap goumen, plis n ap fè makak, plis n ap reziste, l ap pi mal pou nou. Sa vle di ke bay moun ki ka fè travay la, fè travay la. Gen moun ki ne pou yo batay pou Ayiti. Gen moun ki ne. Gen moun ki la, se zansèt nou yo ki reenkane, ki vin la pou etire Ayiti kote l ye a. Anpil nan nou, pa rapò avèk richès, pa rapò avèk ran sosyal, klas sosyal, pozisyon nou, nou santi nou kòmsi nou pa ka kite bagay sa yo ale. Vle pa vle, m pa menm ka di vle pa vle yo prale, but vle pa vle y ap disparèt, paske linivè an ap fè yon netwayaj. Sa pral depan. Si ou te baze sou tout sa ki bon, whatever, ou konn wè lè yon bagay pwòp, si y ap fè yon netwayaj, si l bon, li pwòp, li pa oblije, yo pa oblije debarase l de sa. Men si ou konprann ke ou menm ou baze sou tout sa ki sal, ap gon netwayaj k ap fèt, vle pa vle, linivè ap debarase l de sa pou l debarase. Alò, mezanmi, konprann ke nou nan yon tan, kite sa k ka fè travay la, fè travay la. Si gon moun ki ka itil Ayiti, ou santi w ka itil. Nenpòt jan w ka bay yon kout men an, bay li. Men bay li avèk konsyans, avèk senserite, avèk onètete, avèk entegrite, avèk dinite. Pa vin fè tout sa moun ap fè. Pa vin repete tout sa moun ap repete. Pa vin fè sa. Vin fè l paske li pwòp, paske li onèt. Paske tout sa n ap fè la ki pa onèt, se makak n ap fè, se grimas n ap fè, nou pral gen okipasyon. Nou pral gen okipasyon. Epi, nou tout sipoze met men nou nan pat la. Nou tout sipoze ede. Premye bagay pou nou ka fè a, se mantalite. Soti nan mantalite negatif la, soti nan mantalite restavèk, soti nan mantalite n ap tann. Konprann ke nou pa gen zanmi. Lòt peyi pa gen enterè nou. Nou ka gen de twa zanmi ki, de twa lòt peyi ki rekonesan, ki ka fè yon bagay, menm la ankò yo limite. So se nou menm ki pou fè sa nou gen pou fè a. Sispann panse ke tout sa nou wè nan televizyon se reyalite. Paske nou gon sosyete la, yo tèlman vann nou yon ilizyon, sa nou wè nan televizyon, nou panse se reyalite, se pa sa li ye vre. Se pa sa li ye vre, li lwen de la reyalite, li lwen de la reyalite, se pa sa li ye. Anpil nan nou, n ap viv on, nou gon vizyon, men on vizyon ki baze sou manti, se pa sa li ye. Se poutèt sa anpil nan nou ap desi. Anpil nan nou ap desi, anpil nan nou, nou ap, kòman m te ka di sa? Yeah! Nou pral santi kòmsi lè nou vini fè fas a reyalite a, nou pral wè se pa sa li ye vre. Kwè m si nou vle, y ap vann nou on ilizyon ki pa la vre. Lè nou ap gade sosyete nou an, lè nou ap gade, pran tèt nou. Deja kòmanse avèk tèt nou. Premye bagay pou nou fè an, nou tout sipoze met men nan pat la e nou tout sipoze chanje. Premye bagay n ap chanje an, se gade tèt nou. Anpil bagay nou ap fè, se pa nou menm vre. Kote nou soti avè yo, kote nou kopye yo. Gen anpil bagay nou kopye. Lè nou gade tèt nou, epi nou gade televizyon, nou chanje tèt nou pa rapò a tout sa nou wè nan televizyon. Se yon manti li ye, e nou fè l nan tout sektè, nan tout domèn. Li pa bon, se yon bagay y ap vann nou ki pa yon reyalite vre. Kòmanse konprann nou, mwen menm mwen toujou di sa, Ayisyen, Ayiti, sa n ap montre la se pa nou menm. Konpòteman sa nou gen la yo, se pa nou menm, se pa nati nou, se pa vrè nou menm nan sa. Li lè pou n kòmanse poze tèt nou kesyon. Gen yon bann filozofi, ideyoloji ke nou ankadre, n ap pwomote. Kote nou jwenn yo? Kote nou jwenn yo? Poukisa nou kopye yo? Gen anpil bagay yo ban nou. Poze tèt nou kesyon, poukisa yo ban nou li? Poukisa se sa ke yo montre nou? Poze tèt nou kesyon. Ayiti se on peyi, nou se on pèp, nou pa menm jan a tout pèp. Nou pa menm jan a tout pèp, nou pa menm jan a tout pèp. Nou pa t janm sipoze t ap suiv tout pèp. Nou pa t sipoze. Peyi sa nou gen la, nou pa t janm te sipoze ap fè menm jan a lòt peyi. Tout sa nou wè yo fè, nou fè tou. Nou pa t janm te sipoze dwe rive la. Jodi an nou rive la, poze tèt nou kesyon. E poutèt sa m di anpil nan nou, kèlkeswa nan domèn nan, kèlkeswa nan sektè an, netwayaj la ap fèt, l ap fèt kanmenm. Eliminasyon an l ap fèt, nou pa ka anpeche sa. Gon seleksyon k ap fèt, nou pa ka anpeche sa. Gon separasyon k ap fèt, nou pa ka anpeche sa. Gon detwònman k ap fèt, nou pa ka anpeche sa. Li depase sistèm Matrix lan, li depase tout sa nou wè nan televizyon, li depase tout grand pwisans. Li plis yon bagay divin, yon bagay espirityèl. Premye bagay pou nou fè an, retounen nan nou menm. Vrè Ayisyen nou ye an, avèk sa nou gen la jodi an, se pa li menm. Gon lè k pral rive, nou pral chache, nou pral oblije retounen chache vrè Ayisyen ke nou ye an. Menm lè se avèk yon alimèt, se avèk yon balèn, se avèk yon flach, n ap chache l, nou pral oblije chache l pou nou ka simonte, pou nou ka pase. Paske sa nou gen la, lanati, planèt la, p ap pran l nan men nou. Vle pa vle, vle pa vle, se oubyen nou chanje, se oubyen lanati ap jere nou. E lanati gen plan pou nou, linivè a gen plan pou nou, planèt la gen plan pou nou. Kwè m si w vle, se pa yon kesyon de Ayiti sèlman, li plis ke Ayiti. Nou nan tan Aquarius, nou nan tan Aquarius. Se yon bagay espirityèl tou. Li parèt pou nou kòmsi se yon bagay, paske nou tèlman, yo tèlman lave sèvo nou, nou tèlman dekonekte. Menm nou menm antanke èt, antanke èt imen, antanke èt divin ke nou ye an, nou pa menm konsantre sou bagay sa yo. Paske nou jis ap viv nan sosyete a. Gade, nou tankou yon bann manfouben. Gon lè k pral rive, trè byento, nan pa lontan. Tout chwa nou te fè, tout adaptasyon ke nou te fè, tout desizyon ke nou te fè, tout pozisyon ke nou te pran, tout bagay sa yo, tout bagay sa yo pral jije nou, yo pral kanpe anfas nou. E y ap vini avèk de konsekans. Y ap vini avèk de konsekans. Kèlkeswa chwa nou te fè, kèlkeswa pozisyon, yo pral vini avèk konsekans. Yo pral vini avèk konsekans. Nan moman sa la, tan pou n ap panse ke tout bagay prale, bagay yo p ap janm menm jan ankò. Bagay yo p ap janm menm jan ankò. Nou nan tan jijman, nou nan tan vanjans, nou nan tan revanj, nou nan tan jistis, nou nan tan karma. Panse avèk sa mezanmi, panse. Anpil nan nou si nou pran konsyans, si nou pran konsyans, nou ka evite anpil katastwòf ki pral vin sou wout nou. Nan tout domèn, nan tout aspè nan lavi an. Kwè m si nou vle. Kwè m si nou vle. M pa konn, nou gen la, de tout fason nou ka wè ke chanèl mwen pa yon chanèl, m pa pale de tout bagay paske m ap atire view. M pa vle antre nan lojik tout sa moun ap pale, m ap nan menm enèji an. Non, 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 non. Fò nou trè espesifik, fò nou trè, trè, kòman m te ka di, trè vijilan avèk kòmsi ki enèji n ap atire nan antouraj nou, avèk ki moun nou vle afilye. Tout bagay sa yo enpòtan. So, gen bagay ki enpòtan pou anpil. Petèt sa ki enpòtan pou sosyete a pa enpòtan pou de twa nan nou, se pa sa ki enpòtan. Gen bagay ki pi pwofon, ki pi enpòtan pou nou. Nou ka wè chanèl mwen pa baze sou sa. Li pa baze kòmsi sou view ap chache, ap chache abòne. Se pa sa. Se jis on pawòl, on pawòl ki vrèman òganik, ki pur. Ki pur, petèt ke pou nou menm li pa fè sans oubyen pou nou menm se pa sa nou t ap atann. Men se on reyalite li ye. Sa nou pa vle fè fas avè l lan, n ap oblije fè fas avè l kanmenm. Nou pa ka evite l. Mwen menm mwen di nou Ayiti p ap rete konsa. Ayiti p ap rete konsa. Pa gen ankenn moun k ap vin sove Ayiti pou nou. Pa gen ankenn sovè k ap vini vre. Se nou k pou sove Ayiti. E sove Ayiti kòmanse avèk nou menm antanke yon Ayisyen pou n konnen tèt nou, pou n konn kiyès nou ye. Men nou gen lontan la, se pa sa nou fè. Plis pou n konnen tèt nou, se plis nou vin ekate, dekonekte de tèt nou, nou pa konn tèt nou. Nou vin ap viv tankou yon bann mandyan, restavèk, achte figi, yon bann pòv. Se pa sa nou ye, nou plis ke sa. E se la jijman pral vini pou nou. Nou plis, nou plis ke sa. Nou plis ke sa. Lanati pral kesyone nou. Jijman, nou pral fè fas avèk jijman, nou pral fè fas a konsekans yo. Onè, respè, paske se sa ke nou merite.